Tankou yon solèy ki t ap klere sou tèt mòn nan, yeah. Ou kaptire mwen e m admire li tou bònman. Souriant, souriant, aux yeux d'or, aux yeux d'or. Elle est magique, elle est magique. Près d'amour, si ça devient tragique. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè n ap swiv ribrik lan. Se yon plezi pou m avèk nou jodi a ankò pou dezyèm edisyon e ribrik Qatar 2022 tou chanpyon. Ebyen, e se zanmi pa w ki nan mikwo pou sèvi w, Darvens Saint-Surin, an absans de jounalis Denilson. Trè byento n ap genyen misye avèk nou nan estidyo. E se yon plezi pou m avèk nou jodi an, jan m te di l lan. E nou pral pale spò, nou pral pale de mondyal, se objektif emisyon sila. E donk jodi a genyen koze ki pral pale. Nou salye tout vrè fan nou yo. Donk nou salye vrè fan nou yo ki toujou ap swiv nou e ki toujou kòmante e ki toujou kominike ak nou tou e an prive. Donk nimewo a se 42 36 90 51, sa se pou Natcom nan. E Digicel ki gen WhatsApp lan, ou kapab kontakte 48 54 09 44 e ou kapab rele tou sou 44 09 68 97. N ap salye Fensel Electronique ki deja abò e show an. N ap salye tou Profil Artiste 509 ki deja abò show an. E n ap salye tout moun ki pèmèt ke show sa li posib. Manager Wizou, nou salye w, bon bagay. E n ap pran yon kout poz, letan pou n tounen, pou n pale de spò. E jodi an, gen anpil koze ki pral pale pami yo. E nou pral konnen ki foutbolè ki make e gòl pi rapid nan istwa Koup du Mond de 1930 a 2022 a. Nou pa m se Darvens pou sèvi w. N ap pran yon kout poz, n ap tounen. Nou tounen aprè poz lan, zanmi oditwa e de platfòm Darvens Saint-Surin an. E nou pral pale de spò kounya. An nou antre nan koup du mond lan dirèk. Men e fò m di ke gen moun ki fè anpil jalouzi lò de premye edisyon an, ke yo tande m salye kèk moun pèsonèl. Epi m pa non, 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 m salye tout moun dan lansanb. M swete ke tout moun konprann sa. Lè yon non moute nan tèt mwen, mwen fè sa pase. Se sitou sponsò yo ki kanmenm toujou, toujou kapab site paske non yo devan m. Ok? M ap salye madam Sherline Saint-Surin ki alekout epi m ap salye tou mesye dam Mon Rêve Ciné Production yo ki alekout de show sa. Jodi a nou pral pale de spò, an nou ale dirèkteman nan enfòmasyon ki konsène mondyal. Gen anpil moun ki deja abò pou yo tann kisa ki pral di e kisa ki pral fèt pratikman nan show sila. N ap demare pawòl mondyal, kisa l ye? Yè gen yon moun ki rele m an prive ki di m ke poukisa mwen oblije e bay yon kantite de ekip kòmsi ki patisipe nan afè mondyal de 1930 a 2018 oubyen 2022, epi gen yon kantite m pa bay piske y ap note, yo ta renmen konnen tout dekwa. Kèt. Ok. M prale rapid la men m pap bay ane yo non la. M prale rapid m pap bay ane yo. Ann ale. Brezil, m te di sa deja, se 22 èm patisipasyon l. Donk li patisipe 21 fwa deja. Almay patisipe 19 fwa deja. Ekip Itali a patisipe 18 fwa. Lajantin 17 fwa. Meksik 16 fwa. Angletè, Lafrans e Lespay 15 fwa. Bèljik, Lirigwe 13 fwa. Laswèd 12, Laswis 11, Etazini, Peyiba, Kore di Sid 10, Ongri avèk Chili yo patisipe 9 fwa deja, e Ekòs avèk Polòy patisipe 8 fwa, Paragwe, Tchekoslovaki, Yougoslavi, tout moun sa yo se 8 fwa, e Pòtigal, Otrich, Bilgari, Woumani, e Cameroun. Donk, tout sa yo, yo patisipe 7 fwa. Nijerya, Kolonbi, Japon, 6 fwa. E Kwowasi, Dànmak, Arabi Sawoudit, Ostrali, Mawòk, Tinizi, yo patisipe 5 fwa deja nan mondyal. Aljeri, Iran, Kostarika, Larisi, yo patisipe 4 fwa. E genyen Ekwatè, Ondiras, Irland di Nò, Nòvèj, Kot Divwa, Bolivi, Afrik di Sid, Grès, Gana, Ejip, yo patisipe 3 fwa deja. Kore di Sid, oh non se Kore di Nò, padon, Tiki, Senegal, Sèbi e Montenegro, e Sloveni, Nouvèl Zeland, Salvadò, yo patisipe 2 fwa, e poutan genyen Bosni Èzegovin, Slovaki, Ikrèn e la Sèbi, Angola ki patisipe yon sèl fwa deja nan konpetisyon sila e se la koup du mond. Men pou n fini an nou pou n fini an nou di ke e se pa sèlman ekip sa yo ki al jwe deja koup du mond men gen ki gen yon patisipasyon deja se Repiblik Tchèk, Togo, e Trinidad e Tobago, la Chin, Jamayik, gen tou Arab Ini, gen Kanada, Irak, Kowet, Ayiti, e gen Zè, Izrayèl, Peyi de Gal, Kiba, Endonezi, Island, Panama, se diferant ekip ki jwe mondyal yon fwa deja. Ayiti, tout moun te konnen ke l te jwe mondyal, se te an 1974 avèk les rangs de Philippe Vob, Emmanuel Sanon, e pou m site sa yo sèlman. Ann ale nan kesyon estatistik, men mwen m fon tounen sou rapò sa yo, pou m di ke ekip ki chanpyon plis fwa, se Brezil 5 fwa, li chanpyon 58, 62, 70, 94, 2002, Lalmay chanpyon 4 fwa, 1954, 74, 90 ak 2014, Litali chanpyon 4 fwa, 1934, 38, 82 ak 2006, Lajantin chanpyon 2 fwa, 78 ak 86, e Lirigwe chanpyon 2 fwa, 1930 ak 1950, Lafrans chanpyon 1998 e aprè 20 an, an 2018 li pral ranpòte dezyèm twofe l. Langletè genyen l yon fwa, se te an 1966, Lespay genyen l yon fwa, se te an 2010. Se diferant ekip sa yo ki konpile, ki bay 21 tit ki distribiye deja. Pami yo, Brezil genyen 5 sèlman. Men si n ap konte e sou kesyon Amerik ak Lewòp, Lewòp pou moman ap domine e nan kantite de tit nan afè koup du mond. Ann ale pou n wè ekip ki dispite plis final, yè m te di sa deja, Lalmay dispite 8 final. Se 54, 66, 74, 82, 86 ak 90, 2002, 2014. Brezil dispite 7 final, 1950, 58, 62, 70, 94, 98 ak 2002. Brezil chanpyon 5. Poutan Lalmay jwe 8 final, li genyen 4. Brezil jwe 7, li genyen 5. Litali, li jwe 6 final, li genyen 4 final. Li jwe an 1934, li chanpyon, 1938, li chanpyon, 1970, 82, 94, 2006 ankò li te chanpyon. Larjantin ki jwe 5 final, ki genyen 2 tit, je kwa, 1930, 1978, 1986, 90 ak 2014, se ane sa yo ke Larjantin li menm li dispite final sa yo. Epi Lafrans dispite 3 final, 1998, 2006 ak 2018. Sèlman 2006 se te pèdi devan Litali nan seyans de tir au but avèk Fabio Cannavaro. Nou pap janm bliye ki te tire dènye penalti an, te pèmèt ke Litali chanpyon sou Lafrans an 2006. An nou al wè pou Peyiba, li jwe 3 final. Se te an 1974, 1978, 2010. E Lirigwe li menm, li jwe 2 final, 1930, 1950. Peyiba poko ranpòte koup di mond. Lirigwe li jwe 2 final, li genyen tou lè 2. Tchekoslovaki jwe 2 final, 1934, 1962. La Ongri jwe 2 final, 1938, 1954. Langletè jwe youn, 1966. E m kwè l te tou chanpyon tou. E La Swèd jwe youn an 1958. Lespay jwe youn an 2010 e l te tou chanpyon. Ann al wè ekip ki jwe plis final konsekitiv, se Lalmay ki jwe 3 final konsekitiv, 1982, 1986 ak 1990. Brezil jwe 3 final tou, 1994, 1998 ak 2002. Ekip ki jwe plis match nan sa ki gen rapò ak mondyal, de 1930 a 2014, ebyen Lalmay li jwe 106 match, Brezil jwe 104 match, Litali jwe 83 match. Enfòmasyon, distraksyon, se nou, Darvin Saint-Cyr o mikwo pou sèvi w. Ann ale. Gen moun k ap mande èske konpitè a li plase nan tèt mwen, antouka n pa konnen, n ap vanse. E ekip ki genyen plis match de 1930 a 2014, bon fò m di byen m pa gen dokiman devan m la, ann ale. Ekip ki genyen plis match de 1930 a 2014, se Brezil. E Brezil ki genyen plis match, 70 match, ebyen Lalmay li menm, Lalmay li menm li genyen 66 match, Litali genyen 45 match. E fò m di, e nonb de match jwe, se Lalmay, 106 match, de 1930 a 2014. Donk, e poutan, se Brezil ki genyen plis match, malgre Brezil jwe 104 match e Lalmay jwe 106 match. Brezil genyen 70, Lalmay genyen 66, Itali genyen 45, e se konsa, sa li menm li prezante. N ap rapousuiv ak enfòmasyon yo ki konsène toujou la Coupe du Monde. Ebyen fòk nou di nan istwa Coupe du Monde, ekip ki fè plis viktwa konsekitiv, se Le Brésil ki gen 11 match san pèdi, 11 match kole ak lòt, se sa ki rele konsekitiv lan. Ebyen Brezil li kòmanse genyen depi 2002 e jiska 2006, li fè 11 match li pa janm pèdi. Itali fè 7 match konsekitiv kote l fè 7 viktwa de 1934 a 1938, e kidonk 7 match kole ak lòt kote Itali pa pèdi nan sa ki gen rapò ak koup di mond. Ekip ki fè plis defèt de 1930 jiska 2010 nan afè koup di mond se Meksik. Li fè 25 defèt, li pèdi 25 fwa dizon. Larjantin pèdi 21 fwa, Lalmay pèdi 20 fwa, Lafrans, Etazini e Lirigwe yo pèdi 19 fwa. E moun ki fè plis defèt konsekitiv yo, plis defèt kole ak lòt, se Meksik ki fè 9 defèt, men ane li fè l yo, 1930, 1950 ak 1958. E se 3 ane konsekitiv sa yo ke Meksik li menm li pèdi 9 match afile. Ekip ki fè plis match nul konsekitif lan se la Bèljik, li fè 5 match nul konsekitif de 1998 a 2002. Enfòmasyon, distraksyon se nou, e ou pa bezwen doute, ou pa bezwen doute. Gade kiyès ki nan mikwo a, ou pa bezwen doute, nou pa gen konpitè anfas nou. Ann ale, ekip ki kanmenm jwe san defèt, ki gen plis match kote ke l pa pèdi, se le Brezil. Le Brezil fè 13 match, ok, 13 match kote l pa pèdi. E Brezil, se te 1958, 1966. Brezil te fè 11 viktwa nan 13 match sa, 11 viktwa, 2 match nul, li pa t fè defèt ditou. Ann ale pou ekip ki fè plis match kote ke li pa fè viktwa, n ap pale byen de Bilgari e ki kanmenm jwe 17 match de 1962, 1974, 1986 e 1994. Li jwe 2 match kote ke li pa fè okenn viktwa, 17 match pou Bilgari. E lòt enfòmasyon k ap rapousuiv, fòk nou di ke ekip ki kanmenm jwe 2 match konsekitif kote ke l ap make gòl, se le Brezil ki jwe 18 match, 18 match kote l ap fè gòl, e nan 18 match sa, li pa gon match ke l jwe, li pa fè gòl ladan l. 1930 a 1958. Tout enfòmasyon nou bay la, ou vle al konfime l plis, monte al konfime l, epi vin demanti nou. E nou prale ak enfòmasyon yo, n ap rapousuiv. Ekip ki jwe plis match konsekitif san ke li pa pran gòl, se Litali ki jwe 5 match an 1990, li pa t janm pran gòl ditou. B.I.B. baby. Ok, e nou pral wè yon lòt enfòmasyon kounye a. Donk, ekip ki gen plis nonb de match, kote ke li make yon kantite de gòl nan faz final Koup di Mond, de 1930 jiska 2010, ebyen Lalmay li make 224 gòl, Le Brezil make 221 gòl, Litali make 128 gòl. E nou pral wè yon lòt enfòmasyon ankò. Donk ekip ki make plis gòl sou yon sèl faz final de Koup di Mond, ebyen se la Ongri ki te make 27 gòl an 1954. Ekip ki kanmenm make yon nonb de bi nan sa ki gen rapò avèk yon sèl match, e rezilta yo, Lotrich te jwe yon match kontre la Swis, match te fini 7-5, e te gen 12 gòl nan match la, match sa te fèt an 1954, Le Brezil kontre la Polòy, match te fini 6-5, te gen 11 gòl nan match la, match la te fèt an 1938, la Ongri t al jwe kontre Lalmay, e match te fini 8-3, te gen 11 gòl nan match lan, match sa te fèt an 1954, la Ongri t al jwe kontre Salvadò, li te bat li 10 gòl a 1, match ki te gen 11 gòl ladan l, se te an 1982, e la Frans t al bat Paragwe 7 gòl a 3, match sa te gen 10 gòl ladan l, match sa ki te fèt an 1958. E. Ekip ki make plis gòl nan yon match, se la Ongri, e yon match li te jwe kont Salvador, match ki te fini 10 gòl a 1, te gen e kanmenm e match la te fèt an 1982. La Ongri te bat Salvador 10 gòl a 1. Se ekip ki fè plis gòl nan yon sèl match nan yon faz final de la Coupe du Monde. Ekip e ki kanmenm e ekip ki kanmenm gen pli gran eka nan yon match, jan de di lan, se kanmenm e la Ongri. 10 gòl a 1 kontre Salvador. Donk kounya la e kanmenm la Ongri ankò t al bat Kore di Sid 9 0 an 1954. Yougoslavi te bat Zayir 9 gòl a 0 an 1974. La Swèd te bat la e Kiba 8 gòl a 0 an 1938. Urugwe te bat ekip Bolivi a 8 gòl a 0 an 1950. Lalmay te bat Arabi Saoudit 8 gòl a 0 an 2002. La Ongri Salvadò ki te fini 10 gòl a 1 an, eka te vrèman wo, eka te 9 gòl kanmenm. Match te fèt an 1982. Match ki tèmine sou seyans de tir au but nan sa ki gen rapò ak koup du mond. E si nou ta fon vize pou n al wè, an 1982, Lalmay Lafrans, match ki te fini 3 bi patou. Nan seyans tir au but, Lalmay te gen 5 gòl a 4. Ebyen, an 1986, Lafrans kontre Brezil, match te fini yon gòl patou. E lè yo t ale nan seyans de tir au but, e li te fini 4 gòl a 3. E poutan, Lalmay ankò kontre Meksik, match ki te fini 0-0, e yo t al nan tir au but, sa te fini 4 gòl a 1. Poutan, Bèljik, Lespay, yon match ki te fini yon gòl patou. Lè ale nan seyans de tir au but, Bèljik te fè 5 tir au but, ebyen Lespay te fè 4, sa ki te fini 5-4, ekip Bèljik lan. Li te bon sou Lespay an 1990, gen Ehil e ki te jwe kontre Woumani, match ki te fini 0-0 nan seyans de tir au but, e ekip la te pase sou Woumani 5 gòl a 4 an 1990. Larjantin, Yougoslavi, e match te fini 0-0, yo t al nan tir au but, tir au but a te fini 3 gòl a 2. Arjantin ankò t al jwe kontre Litali, yon match te fini 1 gòl patou, lè yo t al nan seyans de tir au but, tir au but a te fini 4 gòl a 3, e poutan Lalmay t al jwe kontre Langletè, yon match ki te fini yon gòl patou, toujou an 90 m ap pale la, ebyen e seyans de tir au but, li te fini 4 gòl a 3. An 94, Bilgari kontre Meksik, match ki te fini yon gòl patou, ebyen lè yo t al nan seyans de tir au but, sa te pran fen 3 a 1. La Swèd Roumani, yon match te fini 2-2, toujou 94. Lè yo t al nan seyans de tir au but, match lan te pran fen 5 gòl a 4. Le Brezil t al jwe kontre Litali, yon match te fini 0 bi patou nan tan reglemantè yo. Lè yo t ale nan seyans de tir au but, sa te fini 3 tir au but a 2. An 1998, Larjantin t al jwe kontre Langletè, match te fini 2 gòl patou. Nan seyans de tir au but, se te 4 tir au but a 3 pou ekip Arjantin nan kontre Langletè. Lafrans, Litali, toujou an 98, match te fini 0-0. Yo t al nan seyans de tir au but, yon seyans ki te fini 4 tir au but a 3 an favè Lafrans. E Brezil kontre Peyiba, e yon match te fini yon gòl patou. Ebyen lè yo t al nan seyans de tir au but, sa te fini 4 tir au but a 2 pou le Brezil. An 2002, Lespay t al jwe kontre Ehil, ebyen e match sa te fini yon gòl patou. Lè yo t al nan seyans de tir au but, tir au but a te fini 3 gòl a 2. Kore di Sid, toujou an 2002 a, li t al jwe kontre Lespay, yon match ki te fini 0-0, kote ke yo t al nan seyans dè tir o bi, Kore di Sid te bon sou Lespay 5 tir o bi a 3. An 2006, Likrèn kontre la Swis 0-0, e match la te fini nan tan reglemantè, yo t ale nan seyans dè tir o bi, yon tir o bi ki te fini 3 tir o bi a 0 pou ekip Ikrèn nan kontre la Swis. Toujou an 2006, Lalmay t al jwe kontre Larjantin, yon match ki te fini yon gòl patou nan tan reglemantè, ebyen e nan seyans dè tir o bi, sa t al kanmenm fini 4 gòl a 2 an favè Lalmay kontre Larjantin. Pòtigal t ap jwe kontre Langletè toujou an 2006, match ki te fini 0-0 nan tan reglemantè yo, ebyen e nan seyans dè tir o bi, Pòtigal ta pral genyen Langletè 3 tir o bi a 1. An 2006, n ap pale toujou, Lafrans kontre Litali, yon match ki te fini yon gòl patou, se te nan final Koup di Mond 2006 lan, ebyen yon seyans dè tir o bi ki te kanmenm separe 2 ekip sa yo 5 gòl a 3. Dènye tir o bi an nou sonje se te Fabio Cannavaro ki te tire tir o bi sa. An 2010, Paragwe kontre Japon, match ki te fini 0-0, ebyen yo t al nan seyans dè tir o bi, sa te pran fen 5 gòl a 3 an favè Paragwe. Lurugwe kontre le Gana, toujou an 2010, e yo te fini yon gòl patou, lè yo t al nan seyans dè tir o bi, sa te kanmenm separe 2 ekip yo 4 tir o bi a 2 an favè Lurugwe kontre le Gana. An 2014, Brezil, Chili, e match te fini yon gòl patou, yo t ale nan seyans dè tir o bi, e yon seyans ki te fini 3 gòl a 2 an favè le Brezil. Kosta Rika kontre la Grès, match ki te fini yon gòl patou toujou 2014 nan koup di mond ke Brezil li menm li te òganize an, ebyen e Kosta Rika te rive genyen ekip la Grès lan 5 tir o bi a 3. Peyiba kontre Kosta Rika, yon match ki te fini 0-0 nan seyans dè tir o bi, Peyiba t al bon sou Kosta Rika 4 tir o bi a 3. E poutan, Peyiba ankò ta pral jwe kontre Larjantin, match ki te fini 0-0 an 2014, ebyen nan seyans dè tir o bi, Larjantin te genyen e Peyiba 4 gòl a 2 pou l ale dirèkteman nan grand final kote ke l t al jwe kontre Lalmay ki t al ranpòte katriyèm tit chanpyon koup di mond. An 2018, Lespay t al jwe kontre Larisi, yon match te fini yon gòl patou. Nan seyans dè tir o bi, Larisi te gen Lespay 4 gòl a 3. Ebyen, Lakwowasi kontre Dànmak, yon match te fini yon gòl patou. Lakwowasi ta pral bon sou Dànmak 3 a 2. Se sa k te pèmèt ke Lakwowasi te ale nan final dirèk kontre Lafrans an 2018 nan Mondyal Risi an. Kolonbi kontre Langletè, match te fini yon gòl patou, men Langletè ta pral bon sou Kolonbi 4 gòl a 3 pou l te fè swit li nan konpetisyon 2018 lan. Larisi kontre Lakwowasi, yon match te fini 2 gòl patou, poutan ekip Kwowasi a ta pral bon sou ekip Larisi an 4 tir o bi a 3. Yè mwen te sinyale ke yon foutbolè ki te make plis gòl nan yon edisyon mondyal, li pa plis ke Just Fontaine, se yon fransè ki te make 13 gòl an 1958. M ap gen pou m vin pale de Jules Rimet. Jules Rimet ki se youn nan moun ki te pèmèt ke Koup du Mond li egziste. Dè lò, si yon moun t ap swiv de 1930 jiska 1970, ebyen, konpetisyon an pa t rele Koup du Mond, li te rele Koup Jules Rimè, enfòmasyon ak presizyon distraksyon sou yon sèl chanèl Darvens Saint-Surin k ap prezante w ribrik Qatar 2022 tou chanpyon an. Pi jèn bitè nan afè koup di mond, ebyen se Pelé brezilyen an ki kanmenm te make a 17 an e 239 jou an 1958. Pelé brezilyen an, li te make, se te pi jèn jwè ki te make nan afè koup di mond, e a 17 an, 239 jou an 1958. Jwè ki kanmenm pi aje ki make nan afè koup di mond, ebyen se te Roger Milla Kamwounè a ki te make a 42 zan e 39 jou an 1994. Meyè bitè e nan afè koup di mond depi 1930, ebyen yè m te di l deja, se te Miroslav Klose epi 16 gòl, Ronaldo da Lima 15 gòl, Gerd Muller 14 gòl, Just Fontaine 13 gòl, e se ansanm de mesye sa yo ki te kontribiye kanmenm e pou kenbe e klasman bitè lan. Nou pral pran poz demi an, n ap pran poz demi an, men avan m pran poz demi an, ban mwen remèsye Fensel Electronic ki toujou avèk nou. Epi n ap salye Rosie Beauté ki fè bon makiyaj, makeup se asire ak Rosie. N ap gen pou nou jwenn nimewo moun sa yo k ap pase anba ekran, nou kapab kontakte yo. Epi pwofil atis 509 e ki ap dirije pa Fantodji, Fantodji de son vrè non, Kedler Julmiste, pwofil atis 509, ki ap dirije pa misye. Epi m ap salye Woodly, Woodly Fensel Electronic, bon bagay zanmi m. E n ap salye tout vrè fan nou yo ki sou vrè chanèl lan, Darvens Saint-Surin. E pa bliye abòne avèk chanèl lan si w poko fè sa. Pataje videyo yo e kòmante, kòmante silvouplè, mande enfòmasyon nou vle e m ap vini avèk enfòmasyon pou nou nan yon pwochèn edisyon. M ap pran poz demi an, letan pou m retounen pou swit enfòmasyon yo. Yon rega te sifi pou mwen tonbe damou. Franchman, mwen te tout wi pou yon ti randevou. Repete l tankou leson. Franchman, je suis tout à vous. Si m ta jwenn yon ti okazyon, tout sa m santi, j'aimerais tout avouer. Pouki ou pa vle konprann santiman m yo si pwofon. Se kè mwen k ap defann, paske mwen ak yo si diferan. Mwen pa konn kisa pou m fè, m deja an kaptivite. Se sèl dezi m yo ki rete, pou fè m santi m an sekirite. Spirit of love, premye fwa m wè w, m vle avè w. Spirit of love, please ban m feu vert, m vle avè w. Ou se tout sa mwen manke, gras a Dye mwen twouve w. Se sèl ou m vle k bò kote mwen, nan tristès m vle w pote m. Men sa k dwòl, mwen ki s on vakabon, bizaman m kwaze avè l epi m tou sou marye, je me raffole de chacun de ses mouvements, youn aprè lòt ki soti pou fè mwen varye, yeah. On sèl kou dèy li sifi pou l voye m nan lòt galaksi. Wap di m non si love la resipròk pou n fè yon sèl ti baby, yeah. Spirit of love, premye fwa m wè w. Ok, nou retounen, nou retounen kanmenm apre poz demi an. Nou prale nan dènyè lin dwat lan. Nou pral pase yon ti tan ansanm la ankò, e dizon kapab 10 minit ankò pou nou mete fen avèk show an. Men fòk nou di ke nan jou k ap vini la yo, pa etonan n ap jwenn de videyo ki kapab dire 5, 10, 15 minit, sa depan de kòman enfòmasyon yo menm yo ap bouje sou afè de mondyal lan. E fòk nou di ke e apati de 15, n ap stabilize nou pratikman sou mondyal Qatar 2022 an. N ap kontinye avèk kesyon de klasman bitè lan. M te di Just Fontaine genyen 13 gòl, Pelé 12 gòl, Sandor Kocsis ki se yon Ongwaz 11 gòl, Jurgen Klinsmann ki se yon Alman 11 gòl, e gen Helmut Rahn ki se yon Alman ki te fè 10 gòl tou nan istwa mondyal. Thomas Müller, Alman, 10 gòl. E te gen tou Teofilio Cubillas, Peruvyen, 10 gòl. Gary Lineker ki se yon Anglè e ki fè 10 gòl tou. Gen tou Grzegorz Lato ki se yon Polonè ki fè 10 gòl, Gabriel Batistuta ki se yon Ajanten ki fè 10 gòl, David Villa, Espanyòl, 9 gòl, Roberto Baggio, Italyen, 9 gòl, Paolo Rossi, Italyen, 9 gòl, gen Sigler Uwe ki se yon Alman ki fè 9 gòl tou, gen Jairzinho ki se yon Brezilyen ki fè 9 gòl, Eusebio, Pòtigè, 9 gòl, Karl Heinz Rummenigge ki genyen 9 gòl ki se yon Alman, e Vava, Brezilyen an ki genyen 9 gòl, Ademir, Brezilyen ki genyen 9 gòl, e poutan gen Christian Vieri ki se yon Italyen ki genyen 9 gòl tou. Ok, an nou al wè e meyè bitè sou yon sèl match e nan koup du mond, ebyen e gen diferant jwè. Pa egzanp, e Oleg Salenko ki se yon Ris ki te fè 5 gòl nan yon match fas a Cameroun an 1994, Emilio Butragueño ki se yon Espanyòl ki te fè 4 gòl men se te fas o Dànmak an 1986, Eusebio Pòtigè ki te fè 4 gòl fas a la Kore di Nò an 1966, Just Fontaine Fransè ki te fè 4 gòl fas a Lalmay dizon an 1958, e Sandor Kocsis ki se yon Ongwa ki te fè 4 gòl fas a Lalmay ankò, se te an 1954, Ademir ki se Brezilyen sa ki te fè 4 gòl fas a la Swèd an 1950, e gen Ernst Wilimowski ki se yon Polonè ki te fè 4 gòl, se te fas o Brezil an 1938. Donk nou di se jwè ki fini meyè bitè nan yon sèl match e koup du mond. Sa vle di nan yon match yo jwe, yo make plis gòl, se lis sa ke m sot pataje ansanm avèk nou. N ap rapousuiv ak enfòmasyon, pa bliye mesye k nan mikwo avè w pou sèvi w lan se Darvens Saint-Surin de son vrai nom e yo rele m anpil sou non Devlan. E nou prale dirèkteman pou n al ba w yon istwa pratikman de sa ki gen rapò avèk mondyal. Ebyen, premye gòl ki te make nan istwa koup di mond, se te Lucien Laurent fransè ki te make kontre le Mexique an 1930. Note, premye gòl ki make nan istwa koup di mond, se te Lucien Laurent, misye se yon fransè ki te make kont Mexique an 1930. 500tyèm gòl ki make nan istwa koup di mond, se Bobby Collins ki te make l, ebyen misye se yon ekosè, li t ap jwe pou Ekòs, se kont Paragwe li te make l an 1958. Milyèm gòl ki make nan sa ki gen rapò ak koup di mond, ebyen se Rensenbrink ki te make l, misye se yon olandè, se te kont Lekòs an 1978. 1500tyèm gòl ki make nan istwa mondyal, ebyen se Claudio Caniggia ki te make l, se yon Ajanten kontre le Nigeria an 1994. 2 milyèm gòl ki make nan istwa koup di mond, se Marcus Allbäck ki make l, e pou la Swèd misye se yon Swedwa, e misye te jwe kont Langletè an 2006 li te make l. 2 milyèm santyèm e gòl ki make e nan afè mondyal se Javier Hernandez Chicharito ki te jwe pou Meksik kontre la Frans ki make l an 2010. E 2200tyèm gòl ki make nan istwa mondyal se Arjen Robben e Olandè ki make kontre Lurigwe an 2010. 2300 tyèm gòl ki make nan afè mondyal se Jermaine Jones e se yon e anglè ki te make kontr ekip e pòtigè a an 2014. 2400 tyèm gòl ki make nan istwa koup du mond, se Luka Modric kwowat la ki make l kontre Nijerya an 2018. Se tout dènyè enfòmasyon nou pral gen pou nou pataje ansanm avèk ou pou jodi an. E jiska avan ke nou tounen demen pou twazyèm edisyon mondyal lan, ebyen nou pral wè kounya la jwè ki make gòl pi rapid nan afè mondyal. Gen Hakan Suker ki se yon Tik ki make sèlman aprè 10 minit 8 segond kontre la Kore di Sid padon an 2002. Tande! Jwè ki make gòl pi rapid nan afè mondyal, ebyen se Hakan Suker, misye se yon Tik, li t ap jwe pou la Turquie, aprè sèlman 10 minit 8 segond misye make kontre la Kore di Sid an 2002. Gen Vaclav Mazek, misye se yon Tchekoslovak, li t ap jwe pou Tchekoslovaki. Misye make aprè 15 segond kont Meksik an 1962. Tande, dezyèm nèg ki make gòl pi rapid nan afè mondyal, se Vaclav Mazek. Misye se yon Tchekoslovak, misye t ap jwe pou Tchekoslovaki. Misye te make gòl lan aprè 15 segond sèlman nan yon match kontre Meksik an 1962. Twazyèm nèg ki make gòl pi rapid nan afè mondyal, se Ernst Lehner. Misye se yon Alman, li te make aprè 24 segond kontre Lotrich an 1934. Katriyèm nèg ki make gòl pi rapid nan afè mondyal, se Brahn Robson. Misye se yon Anglè, li te make aprè 27 segond kontre Lafrans an 1982. Te genyen Clint Dempsey ki se yon Anglè, misye te make aprè 30 segond kontre le Ghana an 2014, ebyen poutan te genyen Emile Veynant, misye se yon Fransè, aprè 35 segond kontre le Belgique an 1938. Misye te make gòl pi rapid pami mesye yo, Bernard Lacombe ki se yon fransè ki te make aprè 37 segond kont Litali an 1978. On enfòmasyon tou kout, fòk nou di ke foutbolè ki kanmenm antre nan match foutbòl ki make pi rapid, se Eb Sand. Misye se yon Danwa, li te antre pou Dànmak. Ebyen, misye te enskri yon gòl, se te nan 16 segond, lè ke li te moute nan match foutbòl lan. Aprè 16 segond li moute nan match lan, li te make yon gòl. Donk, e Nijerya, e se te kontre Nijerya an 1958, Nijerya te rive pèdi, le Danemark te enpoze l 4 gòl a 1 an 1998. Jwè ki gen plis laj ki jwe koup du mond se Farid Mondragon, misye se yon kolonbyen, misye te jwe a 43 zan e 3 jou. E te gen Roger Milla ki ta pral siksede l, ki se yon kamwounè ki te jwe a 42 zan e 39 jou an 1994. Si m te pale de foutbolè ki te make e nan mondyal ki te pi jèn se te Pelé, ebyen jwè ki te pi jèn e ki jwe mondyal se te Norman Whiteside ki se yon Irlandè, li te jwe pou Irland di Nò, misye te genyen 17 an e 42 jou sèlman, misye te jwe yon match kontre Yougoslavi an 1982. Nou rive nan bout nou, pa bliye jodi an se vandredi, vandredi 11 novanm 2022, n ap pran le swen pou nou salye ankò Rodney ki ap fete jodi an, bon anivèsè mon frè, e n ap salye tout vrè fan nou yo ki toujou avèk nou nan kèlkeswa aktivite nou ap mennen, e n ap salye tou, e se AJTS, se sa? AJTS Prods e ki plase Kafou ki kanmenm e toujou abò de show sa. N ap salye PDG a ki se Kendji anfòm epi aktris Cedeline e ki nan AJTS Prods depi Kafou. N ap salye tout, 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 tout zanmi nou yo, vrèman tout zanmi nou yo, sa ke nou pa site non yo e sa nou site non yo tou. Mèsi tout moun ki t ap swiv nou. Ankò n ap salye Fensel Electronic, Profil Artist 509 epi Manager Wizou. Anpil respè pou nou, anpil respè pou tout fanatik nou yo. Mwen renmen nou anpil, n ap kwaze demen si Granmèt la prete n lavi. Babay tout moun. B.I.B. baby. Tankou solèy ki t ap klere sou tèt mòn nan, yeah. Ou kaptire mwen e m admire li tou bònman. Souriant, aux yeux d'or, elle est magique, rêve d'amour. Si ça devient tragique, j'aurais tort. Pretty lady, bèl akò, men m ap file. M pa konn kote m ap rive, e fò m kenbe tande pou mwen kontinye monte. Paske montay yo si wo, m pa kwè m ka kenbe. Ann ale, m ap parye. Avè w m ale, pa gen pwoblèm, se ti kita.